Nan videyo jodi an, nou pote yon master code ki pral pèmèt ou dekonekte whatever sa yon moun ta fè sou telefòn pa w nan telefòn pa l. Pa egzanp, ou resevwa yon apèl lan, moun nan kapab resevwa menm sa w ap jwenn nan. Ou gon moun ki ekri w, moun nan kapab wè sa ke ou ekri an nan telefòn pa l. Mwen te fè yon videyo, mwen te di men ki kòd, si toutfwa ou ta vle konnen si yon moun konekte telefòn pa l ansanm avèk pa w lan, ki kòd ke l te ye. So, si toutfwa ou pa t ko gade videyo sa, n ap tou envite w al gade l kounye a. Ann gade yon ti repriz de videyo sa. N ap tounen. Nan videyo jodi an, mwen pral montre w kijan pou konnen èske yon moun konekte telefòn pa l ansanm avèk telefòn pa w. Ou pral nan telefòn ou kote ou konn fè apèl lan, ou pral fè etwal dyèz, etwal dyèz 61, dyèz, w ap voye l ale. So la l di w please wait, ok. So n ap tann pou n wè. W ap wè pa m nan, telefòn pa m nan pa konekte avèk okenn moun. Sa se videyo mwen te fè avan, si toutfwa w ta renmen konnen si yon moun konekte telefòn pa l ansanm avèk pa w. So, jodi an nou pote master code lan paske nou pa t ba li nan previous video an. So, jodi an nou pote master code lan ki pral pèmèt, si toutfwa w ta wè yon moun ki ta konekte pa l avèk pa w lan, whatever sa ke w ap fè moun nan gen kontwòl ou. Li pa fè sans pou w gen pwòp telefòn pa w epi moun nan gen kontwòl li nan men w. Moun nan mèt pa arete l epi moun nan ap gen kontwòl ou, whatever kote ke w ale. M gen anpil moun ki rele m aprè videyo sa a k ap di m, so yo tou di m fè yon videyo sou sa, epi jodi an mwen pote master code lan pou kapab retire tout bagay. Si toutfwa ou ta nan sitiyasyon sa a. N ap tounen. Bon Detay TV. Non pa m se Larry Eli, pa bliye ou sou chanèl Bon Detay TV kote ke nou la pou n kapab ede w grandi enfliyans ou. So nou prale nan telefòn mwen la, so n ap fè l ansanm, so m pa vle pou moun ap pede rele m, y ap di m konsa ke yo pa konprann sa ke m fè. Pandan ke w ap gade videyo sa, fè yon ti kanpe epi an nou fè l ansanm. So mwen pral fè preview sa ke mwen te fè avan, si toutfwa w ta bezwen konnen yon moun konekte telefòn pa l ansanm avèk pa w pou l gen kontwòl ou nan apèl, mesaj, voicemail. So nou prale nan apèl lan, pran san w, an nou fè l ansanm. Pran san w, trè senp, an nou fè l ansanm. Ou pral fè etwal dyèz 61 dyèz, w ap voye l ale. Sa se kòd si toutfwa w ta vle konnen si yon moun konekte ansanm avè w. So la n ap wè telefòn pa m nan, bon, menm si ke pa gen moun ki ta ka fè bagay konsa paske mwen menm m t ap gentan konnen. So la n ap wè tout bagay make disable. So sa vle di tout bagay dekonekte, mwen pa gen anyen la ki konekte ansanm avèk moun. E whatever sa ke moun nan ta aktive tou, l ap di w li la, l ap di w ki kote moun nan aktive l, kisa moun nan bezwen tande. Èske moun nan bezwen tande apèl ou, oubyen tou voicemail lan, oubyen mesaj lè w ap resevwa ti bout w ap voye ba ou. So, li depan. So, la a, si toutfwa moun nan konekte tout nèt, l ap ba ou tout lis yo la nèt. So, sa se previous video an, si toutfwa ou se yon nouvo sou Bon Detay TV. So, sa a, e la nou pral konnen ki kote moun nan konekte an. So, si nou ta vin jwenn yon nimewo la, epi menm si ke l ta voicemail, mesaj, apèl, whatever sa ke l te ye an, so nou pral fè kòd sa a avè m pou nou kapab dekonekte tout bagay. Nou pral fè kòd sa la ki se dyèz 002 dyèz, n ap voye l ale. So la, li pral dezaktive whatever sa ke moun nan te aktive. So l ap tou di w tou kisa li retire. W ap wè la di tout apèl, tout apèl, retire tout bagay, dezaktive. So, sa vle di mwen menm, kòm mwen menm mwen pa t gen moun ki te konekte ansanm avèk pa m nan, so li tou make tout bagay erè, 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 fè l, bagay sa yo. So, si toutfwa sa ta rive w menm, w ap jis fè kòd sa ki se dyèz 002, epi tout bagay ap dekonekte. Mezanmi, pran san nou, m pa vle tankou lè w fin gade videyo sa epi plis pase 30, 40 moun ap rele m on sèl kou, k ap di m yo, yo bezwen plis esplikasyon, yo pa ka fè l. Mezanmi, pran san nou, gade videyo an byen. Mwen te fè on videyo sou kijan pou konnen si pitit ou ap regle move zafè lè ou pa la, w al travay. Mwen te bay non app lan pou nou pran kontwòl pitit nou. Paske, so, sitou pou moun k ap viv USA yo, nou konnen kijan USA ye deja, e lè yon timoun fèt USA, kisa sa vle di? Lè moun nan pa t leve ann Ayiti nan mouch k ap pase sou tèt li, marigwen k ap mòde l, pinèz k ap mòde l, epi moun nan fèt tou alèz, li aji on diferan fason. So, ou menm ki USA, mwen te fè on videyo sou sa, aplikasyon, menm si ke ou nan travay, w ap gen kontwòl timoun nan e w ap gen aksè, si toutfwa timoun nan ap fè yon bagay ki ilegal sou telefòn li, avèk pwòp telefòn pa w la ou menm, w ap ka bloke l. E lè konsa timoun nan pral poze tèt li kesyon, sa k ap pase telefòn li konsa, kounye a l pral mande on lòt telefòn, whatever sa ke timoun nan ta genyen, laptop, tablèt, telefòn, whatever sa ke l te, so w kapab pran kontwòl tout nèt. So, si w pa t ko gade videyo sa, mwen tou sijere w al gade l kounye a, paske l ap vrèman itil. So, pa bliye abòne avèk chanèl la, paske gen yon pakèt videyo nou pral poste kounye a. So, malerezman, mwen pa t gen tan. So, kounye a nou tounen back sou menm vitès lan avèk yon lòt kalite pi move, pi bèl videyo, pi bèl tit. So, abòne avèk chanèl lan pou pa rate okenn videyo e pa bliye pataje l bay yon zanmi ki pa t ko konnen Bon Detay TV. Bye bye tout moun, randevou a la pwochèn pou yon lòt videyo ankò. Gang, gang.